Salut tifi, ti gason mwen yo, Ignacio te rakonte m ke n t ap pale de fomi, epi kèk nan nou te genyen kèk kesyon epi teyori sou fomi. Nou ta renmen tande l? Ann al tande yo. Jorge Sila fè nou yon kesyon. Kisa fomi manje? Fomi se yon kanivò ki alimante de tout tip de bagay. Yo kapab manje fèy, grenn, fri, chanpiyon, epi vyann. Kounye a, Ángel Neila mande nou, Kilè fomi yo prale? Nou pral kòmanse wè lakay nou pandan prentan e lete, deja ak chalè se moman ideyal pou yo repwodui epi sòti aliman. Men, lè fredi a rive nan ivè, foumi ki piti yo retounen nan nich yo anba tè pou kontinye fouye tinèl trè pwofon. Zanmi nou Javier Ramos ap di nou kisa li obsève de foumi. Li genyen yon zye! Se byen sa Javier, an reyalite foumi an pa genyen yon sèl zye. An wi li pa genyen sèlman de. Epi chak zye li konpoze de anpil ti zye. Menm si li pa genyen bon zye, epi li pa vin wè byen menm jan avèk nou. E m ap di nou yon bagay ki trè kirye, kèk foumi genyen 3 pren nan mitan zye yo, epi prent sa yo itil pou apèsevwa limyè solèy la.